Tije genlè sot frape. Tije genlè frape. Mwen vreman ap resevwa moun nan zòn nan, men m ap mande moun nan zòn nan e di mwen egzakteman sa nou wè, paske sa nou tande yo, mwen pa gade enfòmasyon konsa, paske se nou k nan zòn nan, nou pa ka monte. E Blaise Peterson, fè kontak avèk Blaise Peterson pou nou tou ki nan blòk la, omwen ki te kapab ban nou eleman denfòmasyon. Yo di m gen, ta sanble ke gen plizyè moun ki viktim, gen moun ki avanse chif 4, gen moun ki di m yo te tande yon pakèt kout zam vre nan zòn nan, e èske se Tije ki, pou selon moun yo se Tije ki frape jodi an avèk blòk moun li, e nou poko gen plis enfòmasyon sou kesyon sa, men si gen de moun nan zòn nan k ap koute n la, Ezekyèl, si gen de moun k ap koute n nan zòn sa la, rele nou kounye a, 37 11 87 34, pou ke nou kapab bay de eleman denfòmasyon sou kesyon sa a. Blaise Peterson, rantre an kontak ansanm avèk nou. Blaise Peterson, rantre an kontak ansanm avèk nou, silvouplè, an tout ijans, paske yo ta aprann nou genyen moun ki tonbe nan zòn sa a. Konfime pou nou, silvouplè. Konfime pou nou, silvouplè. Èske se moun zòn nan k ap rele la? Alo, bonswa. Alo? Alo, bonswa. Alo, alo, alo. Bese volim radyo a, mon frè. Bese volim radyo a. E. Alo? Wi, bon, oditè sa, li poko, pou moun k ap di, e barbecue. Bese volim nan, bese volim nan, silvouplè. Alo? Bese volim nan, bese volim nan. Wi, papi. Alo? Wi, n ap koute w. Wi, mwen se Kafou Fèy mwen abite. Nèg Tije yo desann, yo fè anpil mò nan Epaseti. Yo tiye anpil moun, yo gen anpil moun ki pran katouch. Èske ou wè gen moun k atè? Wi, gen anpil moun k atè. Èske ou wè yo menm? Wi. Gen yon fi ki gen yon boutik k ap vann sosis devan, li mouri. Epi gen anpil lòt moun ki pran bal, yo kouri ansanm avè yo. Voye de twa imaj pou nou silvouplè, pou ke nou kapab byen gade kesyon an. Li t ap fè n anpil, si w gen imaj, si genyen. Se vre ke Non, m pa gen, non, m pa gen imaj pou le moman. Ok, mèsi anpil. Men w di mwen ke ou abite nan zòn nan, ou tande katouch yo, e ou gen enfòmasyon gen yon moun ki gentan mouri. Non, 5 moun ki mouri antou. Sa nou kontwole se 5 moun. Mèsi anpil, mèsi. Alo, bonswa. Wi, alo, bonswa. Bese volim nan, mon frè. Mezanmi, ban m di nou, poukisa n pa fè sa? Ok. Wi, n ap koute w. Se egzak, m ap koute w Kafou Fèy. Sa nan di se egzak. Men yo fèk rale youn la, mesye yo rale youn, yo retire l nan lari an. Alò, m pa ta pral eseye filme, akoz ke se pou mwen pa ka fè foto an, pa pran flash lan. Kote m ye, m pa ka filme yo, men yo gentan retire nou, mesye ki pran bal nan lari an. E gen moun ki di se ekip Ti Je a ki ta desann. Èske nou konfime sa? Bon, m pa konfime non, men nou wè mesye yo avèk zam nan men nan lari an. Men se sof ke m pa ka di se ekip Ti Je an. Paske li lannwit, tout e sèlman te katouch yo, aprè yo vin parèt nan lari an, yo kanpe. Sa gen konbyen tan depi l fin fèt la? Sa gen konbyen tan? Bon, sa gen inèdtan, sa gen inèdtan nan moman te fèt la. Mèsi anpil, mèsi. Alo, bonswa. Alo, bonswa, kouman w ye? Wi, bonswa. Wi, mwen maske vwa a, m ka konprann, m ka konprann ou maske l, di mwen, sa k pase? Wi, se pase di, nou m voye ba ou la sou telefòn ou, m voye nimewo ba ou WhatsApp la. Ou voye imaj? Paske gen plizyè moun ki gentan mouri, gen foto m voye ba ou la. Mèsi, mèsi, mèsi anpil. Alo, bonswa. Alo, Guerrier. Wi. Kòman w ye? M anfòm, m anfòm. Wi, non, s on polisye. Wi, n ap koute w, frè. Konsènan men non masak e lè yo fè nan Kawoufèy la la. Wi, imaj yo vin jwenn mwen la, imaj yo vin jwenn mwen la. Imaj yo vin jwenn mwen. Men kiyès ki, selon ou menm, ki gwoup ki ta fè e masak sa a? Wi, m ap gade moun yo la, plizyè moun mouri, gade, efektivman, m ap gade la, m wè yon premye kadav, yon dezyèm, mwen gen 4 moun, mwen gen 4 moun ki gentan pran ba ki kouche la. Alo? Alo, alo, alo? Wi, w ap pèdi ond, chanje pozisyon. Ok. Wi, selon ou menm, ki sa k pase efektivman? Kouman bagay sa fè rive? Kijan fè sa, kijan sa fè rive? Non men èske moun e pase di te gen pwoblèm a nèg yo jis kot nèg sa yo ye a? Non, kominikasyon pa bon, kominikasyon pa bon. Wi, m ap gade la. Oh, apa nèg yo an seri yo tiye moun yo? Konsa? Radio Mega. Non men, jan nèg yo touye moun yo la. Konsa? Non, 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 non. Sa son kadav, yon premye. Sa son dezyèm. Oh, konsa? Mesye. Non, sa a son veritab masak. Sa a son veritab masak. En en. Non, sa a son veritab masak. M pa konnen sou ki baz, men oh. Non, men pwoblèm, sa se masak paske moun yo pran plizyè katouch. Eeyy vrèman pa posib mesye ooh. Alo bonswa. Alo. Alo. Wi. Wi alo. Wi nap koute w. Wi Wi nap koute w. Wi wi se mesye te atake legliz sa yo te boule legliz fè tout bagay. Donk kounye a nèg yo debake la plizyè moun pran bal gen nenpòt Non kounye a eksplike m sak pase. Ki annik debake oubyen eske gon kontansye, gon pwoblèm? Non pa non. Yo annik debake. Y ap nèg yo annik debake yo pete bal yo pete bal. Se tande tande bal ap pete mwen nèg yo pa réflechi pou yo pran bal la. Non men eske gon eske gon moun gon moun yo t ap chache yo te gen kont a yon moun nan zòn nan? Sa k bagay la ye menm? Gang se gwoup gang Ti Je a, gwoup gang Ti Je a ou konnen se te kòmande Kafou Fèy. Nèg yo ap mache mache pran Kafou Fèy de katye an katye. Non men jis kot nèg yo ye anwo a avèk Enpasedi ki anba a la a, ki rapò? Zanmi m, se nan dènye pwent tèt Enpasedi a wi nèg yo vin nèg yo fè masak la. Se menm mizik kote se pi lejèman pi wo kote pi nèg yo te vin met dife ladann legliz la wi ankò. Ah ok, ok, ok. Ok. Men pou kounye a, kisa k ap fèt? Èske yo leve kadav yo? Paske m ap gade foto yo la. Mwen la, mwen la polis jiska mentnan poko gen ki rive. Men di pou moun yo, èske nan blòk sa a gon komisarya? Pa gen non, komisarya se nan lòt bò li ye, nan bò Monseyè Giyou. Wi, paske m ap di w klè avè w, tout pou tout blòk Kafou Fèy sa, ou konnen pa gon grenn komisarya? Non, gon komisarya se nan tèt Monseyè Giyou. Wi, komisarya sa a, se li menm ki petèt anwo a, bò zòn Savann Pistach, non? Wi, bon, se ke gen polisye lòt bò a ki vin ba n ranfò la, ki ban m ranfò la, ki vin ban m ranfò, ki vin pale avè m la. Bon, apre sa, men yo ale. Men èske te gen replik? Pa gen replik ki fèt avèk gwoup nèg Ti Je yo, non? Pa gen replik? Non, nòmal, nòmal, nòmalman, si, mwen menm, nòmalman nèg yo ap desann, y ap mache konsa, wè men, y ap mache, mwen m abrite m, kòmanse pete, pete, pete bal, yo vin repliye, yo kouri. Epi se lè mwen wè konsa, se pil moun nèg yo tire pi wo m nan. Men pa gen youn nan nèg yo k viktim, non? Non, pa gen moun ki te riposte avè yo. Se avan se nèg y ap pete, w ap tande e gwo son katouch k ap pete. Pa gen moun ki te. Mwen konte la deja gen 4 kadav, èske gen lòt? Gen 4 moun ki mouri la, gen lòt k al lopital. Gen plizyè, mwen nenpòt 3, 4 moun lopital la. Mèsi anpil. Gen ki prale lopital. Mèsi. Alo? Alo? Alo, alo? Enben, kounye a, m panse ke bagay la rive nan dimansyon X. E sa k fè yo di la jodi a la, si gen nèg k ap regle de bagay, ke yo regle de bagay serye. San blòf. Y arete Bawon. Bawon se youn nan manm gang Ti Je a. Bawon fè revelasyon, Bawon pale wi. Bawon nimewo 2 gang Ti Je a. Misye pale wi. Jisteman misye pale. E selon enfòmasyon ke m gen ki soti nan Kafou Fèy la, misye te, gang Ti Je te anonse ke l ap vin fè sa, selon yon enfòmasyon ke m ka fè konfyans la. E yo di m gen plizyè polisye nan zòn nan e gen lòt polisye ki te okouran ke misye te gentan anonse sa, ke l ap vin fè l. Ok, Bawon pale. Paske ki pwoblèm ki genyen? E la m ap oblije. M pa konnen si Babekyou al remèt ba yo li menm, m pa konn si l voye remèt yo. M pa vle moun di m ap di moun kouri, mwen se enfòmasyon m bay. Se enfòmasyon l ye. E m panse se Babekyou e kòm gad, se yon bon gad tout bon vre gen enfòmasyon l ap genyen. Ok. Gracia Delva jodi a, pou mwen menm, lòske l pale l di wi. Li gen dwa pale anèl lè l vle, se yon senatè li gen dwa fè nonm de li pale yon moun. Aprè deklarasyon Gracia Delva sipoze yo te sipoze arete l. Pwen boul. Avan deklarasyon an, sa te ka rete nan kad rimè, kòmsi sa te ka rete nan kad politik, bagay konsa. Men, misye pou, misye, misye kore enfòmasyon senatè Jovenel Senatus yo. Aprè misye fin di wi, li pale anèl, li gen dwa pou l pale anèl, li pale anèl plizyè fwa. E menm plis ke sa yo di a, tou bòdman san pawòl anpil, Gracia Delva sipoze te arete. Men kounye a senatè yo tou menm pou moralite, pou nou sove enstitisyon paske m pa di yon bagay blan pral imilye nou. E blan pral imilye nou la wi. Menm pou sove sena, menm la se yon pakèt de twa vwayou, yon pakèt pye mayas k anba a. Ou konprann? Yon pakèt gwo soulye. Yon lè gen de twa bon ti nèg, gen yon bon grenn nèg k anba a tou men yo pa anpil. Pou sove sena la, aprè Gracia Delva di wi! Li pale anèl li menm plis. Nou te sipoze leve iminite misye. Non se klè. Sou ki baz? Lè Ben Laden te gen pwoblèm, Etazini di Ben Laden se pi gwo teworis ki gen nan lemonn. Menm frè Ben Laden, nou pa rantre an kontak avè l, pa pale avè l. Menm pitit Ben Laden, nou pran distans avè l nan kesyon apèl nan telefòn. Menm pitit Ben Laden pran distans frè l nan kesyon apèl nan telefòn. E jodi a, lapolis di nwa su blan, Anèl se yon chèf gang, e lapolis di nwa su blan, y ap chèche l. E lapolis menm bay kòb pou moun ki te jwenn li an. E von senatè de la Repiblik pou moralite. Menm aprè lapolis fin di y ap chèche m, sitwayen an pa t sove nan yon kominikasyon. Kisa w ap di l? W ap di l poutèt li vini? W ap di l fò l ale, fò l al pa lapolis? Kisa w ap di l? Bon, se ankò pi grav wi, Gracia ta di wi li konn pale avèk Anèl. Aprè deklarasyon sa, nan moman m dèyè mikwo a la, Gracia ta sipoze nan dèyè 4 miray wi. Gracia ta sipoze dèyè 4 miray. Men m ap di nou yon bagay, bagay sa n rele paleman an oubyen n rele sena m pa konnen. Jodi a n pwouve se yon pakèt malpwòpte ki anba, eskize m ekspresyon an. Pase la gen yon seri de senatè ki kòmanse ap demake yo aprè sòti Gracia Delva a. Yo kòmanse ap pran pozisyon piblik. Yo kòmanse ap anonse yon seri de gwo desizyon ke yo pral pran. Sou ki baz, mezanmi, pou Etazini, lapolis nan peyi Etazini, m pa pral lapolis Repiblik Dominikèn, ta va deklare yon moun kòm pi gwo bandi, pi gwo gang anndan peyi a, yo di y ap chèche li, pou yo jwenn yon senatè dominiken an kontak an pèmanans avèk moun sa a? Men kot moralite a? Kot moralite a? M ta renmen nou di m kot moralite a. Gracia Delva m ta renmen w rantre an kontak avèk plizyè anbasad nan peyi a wi pou gade bagay konsa e kòman w wè dosye a. M ta renmen w fè de twa kontak. Mwen tande non demen la fò w m pa konnen si w ka annik pran paspò konsa w fè w rantre Washington. Fò w gade. E aprè deklarasyon Gracia Delva a, M te di w m pral pale avè w Gracia, m pral pran enfòmasyon pou ou. Gen anpil moun nan entènasyonal ki pran nòt de deklarasyon an. E yo met sou enfòmasyon ke yo te deja genyen. E yo konsidere ou pa fè yon deklarasyon. Yo konsidere ke ou ba yo enfòmasyon e ou konfime yon seri enfòmasyon ke yo te genyen. Kot nèg ki konseye Gracia Delva yo? Nou kite Gracia Delva voye chet sa? Hein? Kot nòt kot e konseye Gracia Delva peye yo, konsiltan yo? Hein? M ta renmen konn kote kote konsiltan sa yo. M ta renmen nou di m kote yo, paske jodi a Gracia Delva kanpe l sou. Nan men, bon nèg senatè isi son tou pwisan. Kòm te gon ti granmoun anba ki te konn renmen joure, on ta di se pastè li ye, bagay konsa. Ti granmoun li konn ap André Siché. Li konn ap di se senatè li ye, li ka pale jan l vle. An e konsa n pran senatè isi? A bon? An te pou senatè w pale jan w vle? Ou pale a moun ou vle? A bon? Se gwo koze. An te pou senatè w pale a moun ou vle, ou pale minit ou vle, ou pale jan w vle. Men senatè, bagay senatè sa rive twò lwen isi. Gracia Delva di se senatè. Li ka pale a moun li vle. M gen enpresyon Gracia Delva si w te konn sa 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 vle di yon senatè. Bon, nou konn sa k rive. Podyab yo antre nou anndan enstitisyon pa menm di nou ki sa ki sa l vle di. Nou pa menm konn wòl nou. Paske si n te konn sa l vle di vre, yon senatè pa ka konnen lapolis ap chèche yon moun. Epi w chita lakay ou w ap bwè wiski avè li. Oubyen w ba l machin ou, sirèn gwenk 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 pou soti lakay ou pou al pou rantre nan baz li. Ebyen yon senatè vle di sa Gracia Delva fè a wi. Gracia Delva tou di nou senatè se bandi se gang wi. Yon senatè tou vle di sa Gracia Delva fè a. Sa se senatè li ye, li ka pale a moun li vle, li ka pale minit li vle a moun li vle. Ebyen pa gen kesyon moralite, pa gen kesyon etik. Ou konprann? Pa gen bagay konsa hein. Vrèman. Menm jan avèk jij la ki di Jovenel Moïse, pa okipe w non se jij ekip la wi. Martine Moïse okipe w. E jij ekip la wi, ou pa bezwen okipe w non. E menm tou chanje Repiblik Dayiti an nan Repiblik vwayou oubyen Repiblik bandi non. Nou ka toujou tann Repiblik vwayou oubyen Repiblik bandi. An se jij ekip la. Ah bon? E konsa n redwi politik la isi. Jodi a m ta renmen moun di m, èske yo ka rele Gracia Delva onorable sénateur? M ta renmen moun di m sa. M ta renmen moun di m jodi a, èske Gracia Delva gen dwa vote lwa, leve men l anndan enstitisyon an ki rele paleman an nan non pèp ayisyen an? Paske si lapolis di l ap bouske yon moun ki fè tò avèk sosyete a, yon moun ki ap twouble lapè piblik, epi ou menm ou fyè pou di w kontak 24 sou 24 avè li, e pa yon moun ki anpeche w pale avè li, e ou kont sosyete a wi la. Ou kont sosyete a wi. E Gracia Delva m ap ba w sa a tit enfòmasyon. Pa panse Se wè yo wè sèlman kote w fè apèl yo, men gen anrejistreman ki la. N ap pran poz, n ap tounen. Nimewo yo pran lanèl la, si m ba yo la, peyi a tranble. Nèg yo di nèg sa yo pa konn kote l jwenn enfòmasyon non, kote misye gen 2 nimewo la. Men, senatè Senatus, e pa sèl Gracia non. Fò w vin ak lòt nimewo a, mwen gen 2. Men senatè Senatus, si w vle, mwen gen dwa ede w wi nan ankèt ou a. Mwen gen dwa ede w. Mwen gen dwa ede w kòm direktè Konatel la ap bay manti. Mwen gen dwa ede w. M gen 2 nimewo la m bay, m gen la, e m panse si m ba yo la peyi a tranble. Men pa tout moun k ap konnen non, se gwo, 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 gwo otorite k ap konn nimewo sa yo. Peyi a ap tranble. Bon, ann fè yon pale a peyi a nan do nou, ann fè yon pale a moun yo nan do nou. Pou n gade kòman moun yo konprann sitiyasyon peyi a la. Bagay yo malouk nan peyi a la wi. Bagay yo vrèman malouk wi. Bagay yo vrèman difisil. Ann eseye fè yon pale a peyi a non. Zenith, bonswa. N ap eseye kenbe wi. Elia, m renmen deba w ap fè a, men ou gen yon sèl pwoblèm, se fèt ke w di aprè Gracia Delva te fin fè deklarasyon an, e te poze de 4 miray, bon kote m pa dakò. Rezon k fè m pa dakò, m ap ba w opinyon ke m pa dakò. Nèg yo gen afè ti mennaj yo y ap regle. Poukisa Natis di se Gracia li ki di se senatè Gracia poukisa pa bay lòt otorite yo? La mwen menm mwen kont li mwen menm. M di sa, m di fò l bay lòt moun, m di sa, m di fò l bay lòt moun yo. Wi, se pou l bay yo. Epi dezyèmman, poukisa direktè Konatel la di li menm, se mwen m di afè tout bon sa yo li te remèt dosye a, non li di li pa konn bagay konsa. Sa nèg yo se sa se bagay politik nèg yo ap jere. Non misye, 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 non misye, non misye li, misye li manti l bay. Misye, misye bay, misye, misye, misye manti l bay. Avèk Anèl wi. Men se pa sèl Gracia k pale avèk Anèl. Donk si se ta fèt anpil depite, ou konprann, ki pale avèk Anèl. Gen pi gwo chèf ke moun sa yo toujou. Anpil gwo chèf, anpil senatè, anpil depite. Kenbe la. Elia, gen dosye deyò, Elia. Gen dosye, wi. Men se yon egzanp ki pou trase. Se yon egzanp ki pou trase nan peyi a. Ok. Kòman se pou fè yon penitansye pou egzanp la trase. Ok. Paske lè w imajine, kòman w ka rete konprann, pou nèg konprann, èske mwen di, kote mwen ka jwenn kòb pou l ap achte yon zam ki vann 10, 15, 20 mil dola ameriken? Se sa pou nou wè, se sa pou nou wè. Otorite nou yo se yo k mechan, wi. Palman, premye kote pou yo ta sipoze pase pran, pèp la ta sipoze pase pran palman. Ok. Anmwen, nou konn konsa wi. Ou gen masak ki bwat, masak ki bwat, kale vakabon sa yo. Paske nèg yo pa bon. Se yo menm ki fode bandi sa yo. Pandan y ap pale de. Ok, mèsi Fenal pou lòt moun. Mwen m di jou gon ankèt sou kesyon zam isi. Premye moun ki pral nan prizon pou kesyon ankèt, nou bay kesyon zam isi rele Michel Joseph Martelly. E pa panse m panse m di sa m di a non. Jou gen yon bon ankèt, moun k ap fè ankèt tout bon vre nan peyi Dayiti. Premye moun ki pral nan prizon pou kesyon zam, rantre zam ba ilegal, li rele Michel Joseph Martelly. Nou mèt di Elia Josue ki di l. Mwen m te ban nou fason, m di nou Martelly ouvè a lakay li. Li moutre yon depite. Lè peyi a te cho, mouvman André Michel, mouvman la. Li di si nèg yo bezwen pran pouvwa, yo pran, yo ouvè chanm. Li di men sou sa nèg yo pral pran. M te di depite a, m te di l, e dat la m pa sonje misye te fè la, m te bay non depite a. Li di depite a, depite a, m di depite a, si sa m fè manti, rele m nan tribinal. E m prale. Misye di depite a, ou wè sa ou wè la, m tande nèg Moïse Jean Charles dèyè pouvwa, André Michel ap ranse, John Saint-Just, men sou sa! Galil, Uzi, tout kalite zam. Men malerezman, nou poko fè sou ankèt, nou poko sou fè ankèt sou kesyon zam. Ok? Nou poko sou fè ankèt. Zenith, bonswa. Zenith, bonswa. Alo? Alo. Bonswa. Bonswa. Ok. Ok, mèsi. An bon lòt zanmi, Osnel, Osnel, Osnel. Ou rive nan studio an granmoun. Zenith, bonswa. Alo? Bonswa, madam. Bye, bye. Ale, Fabio, Remy Fontilus, pa bon, pa bon. Kòman? Alo, gen lè li gentan idantifye non, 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 non vwa yo a wi. Zenith, bonswa. Wi, alo, Elia, kòman ou ye? N ap eseye kenbe. Monchè, men sa k pase. Mesye sa mwen ki t ap pale talè a, depi m mache sou Radio Mega, m t ap swiv misye. Misye ap pale avèk Salomon sou afè nèg yo gen afè ti mennaj y ap regle. Men l gon grenn bagay li pa swiv. Gracia pale, Gracia pa yon bèbè, yo swiv deklarasyon l. Si li menm li avwe ke l konn pale avèk Clément, e sa l te ka bezwen nan men l apre sa al chèche sa l konn ap diskite avè l ki reprezante yon danje pou yon peyi. Epi tou avèk jistis peyi a tou ki pa fyab, lè yo ta akwe misye si yo akwe l, lè l fin bay pou kiyès li te konn t ap pale avèk Anèl, sa l te konn ap negosye avè l, jistis peyi a p ap pèmèt yo mete men sou moun ki ba l negosye avè l, ki ba l pot kòb ba li. Se sa sèlman m rayi nan peyi a. Men se jan yon peyi m gen pwoblèm avè l paske m pa renmen lè yon moun fè yon bagay moun nan avwe se san epi lòt moun ap pran defans. Se sa m gen pwoblèm avèk sa. Ok, kenbe la pa lage zanmi. Mèsi, kenbe la. Zenith, bonswa. Bonswa, patwon. Alo? Wi, bonswa. Pale pi fò, zanmi. Sa konsa, lè l fèt la, te espwa sou nèg sa k rele Gracia Delva. Bon, e kounye a, an 2020, lè gen eleksyon, kòman l pral reprezante l devan pèp la la? Pou prezidan, wi, li prale. Prezidan, prezidan, anben, kounye a, tout nèg sòt se prezidan kounye a. Men e sa m ta renmen di. Si Gracia se te nan afè biznis mizik li te konn ale, vo mye ke l retounen nan afè mizik li. Yon nèg sòt konsa, ki klas Gracia? Hein? M panse lè ke yon nèg ap fè leta, lè moun ap fè leta vre, m panse fò w pase nan yon klas. Hein? Nou pa pran tout iletre non mezanmi pou nou mete sou pouvwa. Apre sa demen si Dye vle tout pèp la nan kouri non. Ok. Dakò mèsi. Mèsi. Bon, Osnel vini la avèk gwo, yon gwo valiz wi, sanble gen anpil dosye Osnel. Zenith bonswa, ret branche Osnel vini ak yon gwo valiz mwen kaye k ap debake la. Zenith bonswa. Wi nou salye w Mesye e nou salye tout oditè parèy nou yo. E n ap kòmanse pou n ta swete bon anivèsè a minis Agenor Cadet, an depi de tout tò l ap fè a sektè edikasyon an, edikasyon an patikilye. E nou salye miz an kontèks nou an, Elia, oki toutafè 10 sur 10, e li ekstrèmman grav, e tout egzanp ou pran sou Ben Laden e ot. Paske bagay la, donk finalman ou wè, lè a te montre nan dimansyon rizib li, depi sou afè bòt, lòt tenten, la ou se yon kank li ye. Donk lè kank sa a, menm a bouch li, bouch li ka kondane l. Sa vle di gen de peyi, pou bouch pa kondane w, pou pa di lapolis te fòse w di de bagay, lè lapolis la parèt, li di w kòmsi fèmen bouch ou, al rele avoka w, paske ou pa ka pale, ou nan dimansyon ou rive ou pa ka pale, fò nou ka pyeje w. Gade sa yon nèg ap patoje nan idyosi anraje, li pa la moun li vle. Non, ou pa gen dwa sa a. Ou pa ka yon sòt de eyan dwa, sosyete a delege w, ou prete sèman sou lalwa peyi a, epi pou w nan konivans avèk delenkan. Pandan ke delenkan sa ap touye lapolis, pandan ke delenkan sa, ou pa di lapolis ki di tèl bagay, tèl bagay, non. Men delenkan Anèl li menm, li fè ave tout tan, chak jou. Nan mikwo. Sa vle di ke delenkan an fè ave, lapolis li menm enfòme moun de kiyès li ye, el fè ave, epi ave a fini, se lalwa dè prèv, lapolis te ka ba w manti sou moun, men delenkan fè ave kaziman chak jou, e chak jou l ap tande tou wi. Pou sa, se yon skandal pou yon nèg ase bèt nan tèl nivo, Bondye, e l ap touche kòb. E, men, ou sa nan pou kesyon sot poze a, kote konsiltan yo, 6 konsiltan, leta vòlè nan bay chak senatè, 6 konsiltan, chak 60 mil goud. N ap patoje kòm edikatè, dè nòmalyen, dè nèg de UEH la, nèg de leta Dayiti a, n ap patoje nan ti 30 mil goud nou, bay nou menm k achte pwason. Ou wè skandal la? Epi nèg la gen konsiltan, kote yo? Pou te anpeche l ap di nyezri sa yo nan figi moun. Pou nou sa yo, Elia, ekselan papa. Mèsi, pwofesè Bolivar. Bon, nou pa pran moun ankò, nou pastè Sann Rancune, nou salye w, e pastè Sann Rancune de karyè legliz e Kafou Klèsin nan, e nou konnen ki toujou bay anpil bon priyè la, tout moun toujou ale e pran bon ti benediksyon nan men pastè Sann Rancune, e ki toujou goumen pou pèmèt ke li ede peyi a avèk ti sa l genyen nan kesyon lapriyè. Nou salye Louis Malouis, zanmi nou, e Louis Malouis, nou salye e Josué Prévilis tou bèf la, nèg Bonbadopolis, nèg Bonbad. Mezanmi mèsi tout moun wi e lavim nanm mwen se pou Bondye kòm pou tè a mwen pap di pou chyen non kòm pou tè a nanm mwen pou Bondye m pap di kòm pou chyen e nanm mwen non nanm mwen lavim nan men Bondye kòm pou tè a m pa pè anyen e pa gen anyen kap fèm pè e map batay jiskaske m wè lòt Ayiti a si pandan map fèmen zye m pa wèl pitit mwen a wèl fòk nou gen lòt Ayiti nou tap batay pou li a li pa posib nan yon peyi se lajan nou tout kap soufri a kap fè tout vwayou yo rich olye ke yo pwoteje nou se nan tèt kole avèk bandi avèk zenglendo pou deche peyi nou babay tout moun bòn sware.